sa k ap fèt tout moun, kòman nou ye? M espere ke nou tout anfòm, nou konn sa li ye deja, se zanmi pa nou Juliette César ki rantre lakay nou ak yon lòt videyo pou nou. Videyo mwen pote pou nou jodi an se yon challenge, nou kapab wè, nou gen 2 mesye ansanm avèk mwen ki pral patisipe nan yon konkou spaghetti. Nou kapab wè la, nou genyen 2 plat spaghetti. Donk, e moun ki genyen an, li ap bwè gazeuse sa. E moun ki pèdi a, li ap bwè po dlo sa. Ok, m ap mande w tanpri, ou menm ki poko abòne ansanm avèk chanèl la, se le moman pou kapab fè sa. M ap kite w ansanm avèk intro a e n ap retounen pou ba w! Linsky Production. Bò kote mwen, nouvo mond mwen parèt, tout sa k pa bon, m wè yo disparèt, nou fon sèl son, nou tout son sèl enstriman. E wi chak moun trase ak yon sèl kreyon, e limyè nou briye nan sèl reyon, tout siksè nou pa genyen. Ok, la kounye a timoun nou pral kòmanse ansanm avèk challenge la sou 2 minit. Ban m avanse devan kamera. Wè li, m pral mete li, m pa konn si nou wè l byen. M pral mete l sou 2 minit, ok? Ciao, challenge la kòmanse la timoun. Nan 2 minit! Fò chofe tou wi. Fò chofe. 2 minit timoun! Men. Woy! Kòman w ye? Kòle jwèt. Sonje m te di nou moun ki genyen l ap bwè gazeuse e moun ki pèdi an li ap bwè dlo. Mezanmi, m sezi. W ap toufe de bès. Pa fè sa, w ap fè l pèdi, m pa dakò. Se desann w ap fè desann wi. E desann w ap fè bay la desann wi. 45 segond. 47 segond. A w ap pouse men pou l pa manje. L ap pase. Pran san nou non. Pran san nou non. Pran san nou, pran san nou. W ap pare telefòn nan ou menm ak telefòn. Yes, sa moun yo wè segond la k ap mache a. Pa bezwen pou w ap lè fini w ap montre li, w ap bare moun yo. Anmwey! Li poko fini, li poko vale, li nan bouch li wi. Ou gen chans sou li wi. Ey, fòk ou pran asyèt la blanch wi baz. Blanch a. Blanch. Anmwey! Non, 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 gen toujou, gen toujou, fòk ou ban mwen blanch nèt. Fòk ou ban mwen blanch nèt. Nou wè guys, 1 minit 32, 33 segond. Wouyy! Debès gen konfyans toujou paske misye poko fin vale. Gen toujou wi. Gen toujou. Men, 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 pran sa, pran sa. Non, misye gen, misye gen. Ale, ale, rese, rese bouch. Djakou dja li pral pran gazeuse. Non, m tou pa bezwen pou mari m nan feyton ankò, non. Men asyèt yo lòt bò. Felisite l. Bwè dlo baz, bwè gazeuse ou baz. Anmwey! Wouyy guys! Dja! E m espere ou menm ki t ap gade ti challenge sa, m espere ou enjoy li. E pa bliye si w ap ret tann yon lòt challenge ansanm avèk mwen ankò, m ap mande w tanpri di m sa nan yon kòmantè. E tout team sa yo nou wè la, yo pral jwe nan yon pwojè ansanm avèk mwen trè byento. Ou menm ki pako abòne ansanm avèk chanèl la, abòne paske gen bagay ki nan wout k ap vini. Team Juliette, Team Juliette. Team Julie! Si nou te renmen challenge la, di Team Julie. So guys, pa bliye ke mwen renmen nou anpil, ke mwen gen yon lanmou Julie pou nou, ok? E ret branche paske gen challenge k ap vini, gen prank ki ap vini tou, so. Vlog, anpil bèl bagay. Tout bagay, anpil bèl bagay. Paske nou gen yon seri la ki a fleur, ki a fleur de peau, ok? So, pou nou pa rate, se abòne, envite yon zanmi, yon fanmi pou kapab vini grandi e fè pati de fanmi sa. Nou pa t konkou a. Nou pa t konkou a, n ap bwè, n ap bwè. Timoun yo fè m swe. Oh, non, m pa bezwen pou mari m nan feyton an, non. M p ap kapab jwe avè l, non. Timoun yo fè m swe. So guys, abòne ansanm avèk chanèl lan, si. fòk tande konsa. E pa bliye, si nou te renmen challenge lan, di mwen nan yon kòmantè, Team Julie! Oh my God! Timoun yo sou! Ban m moutre yo, yo, yo sou, yo sou, yo sou! Yo sou! Yo sou! Tout do m ap fè m mal la mezanmi, se pa fòt mwen. M pako janm sezi konsa. Sa poko janm rive m nan vi m menm. Premye fwa m wè istwa konsa. Pi piti pi rèd. Li fè eksperyans pase m. M gen eksperyans pase l. Sa vle di m poko janm sezi konsa pou yon nèg ki konvenk mwen.